Kite Bib la pale avèk pastè Jude L. Poix. Randevou tou lè jou. Ebyen, Bib la se bousòl, se limyè, se li k ap klere wout la. Pran ti chèz ba w, an nou chita pou nou tande lapawòl de Dye. Kite Bib la pale. Paix et la grâce de Dieu soit avec vous. Déjà, c'est votre serviteur, Pasteur Jude, ki antre lakay ou avèk lemisyon Kite Bib la pale. Chita tande, pran ti chèz ba w, pran bib ou, pran kreyon w, pran kas ou mete nan zòrèy ou, epi pou nou kapab avanse pou la glwa de Dye. Alò, mwen salye chak fan enkondisyonèl, chak zanmi e fanmi ki toujou like lè videyo a vini e ki toujou pataje, ki kite yon kòmantè e ki deja abòne. Vrèman jenyal, mwen vrèman kontan. Paske ou dakò chak fwa videyo yo vini pou nou beni ansanm. Kontinye beni, paske Jezi pa lwen pou retounen. Se ke se moman pou nou kontinye fè evanjelizasyon, pou nou antre lakay chak moun, paske tan an move anpil. Se pa moman pou nou reste nan inyorans. Donk, m vrèman felisite nou paske nou renmen lapawòl. Ebyen, M ap toujou priye pou nou, m jwenn kòmantè nou an. Vrèman, nou fè fyète mwen, paske chak fwa nou kòmante, mwen santi se pou m toujou fè travay la, pou la glwa de Dye, paske nou ankouraje m pou m toujou fè evanjelizasyon tout kote mwen pase. Mwen kontan anpil nan lè sa a avèk emisyon Kite Bib la Pale, yon fason pou nou kapab toujou konprann quelle est la volonté de Dieu selon la parole de Dieu. E ou vrèman kontan paske ou se kretyen jounen jodi a. Ebyen, n ap pase kèlke minit ansanm la pou la glwa de Dye, pou nou kapab pale kèlke pawòl Sentespri mete nan lespri nou pou nou pataje ansanm sèt aprèmidi. Deja, nou deja konnen se zanmi w, frè w, Pastè Jude L. Poix. Mèsi paske w prete m zòrèy ou. Alò, chè frè e sè, ami dan le Senyè, nan lè sa a, nou pral pale w enpe de non e tit de Jezi. Sètadi, ou dwe konnen kèlke non de Jezi e tit yo ba li tou. Li trè enpòtan, paske gen bagay li biblik, se pa moun pou ap tande k ap di l, epi ou menm ou pa konnen e ou pa al chèche l pou wè l. Alò, e sa fè, toujou pran nòt chak fwa emisyon sa antre lakay ou, pou toujou gen bagay yo, vèsè biblik. Trè, trè, trè enpòtan, paske se pa moman pou n ap rete deyò a, chè frè e sè. Se mwen k ap pale avè w, tande byen, chita tande. Pran ti chèz ba w, nou prale, nou derape pou la glwa de Dye. Non et titre de Jésus en relation avec sa première venue. Tande sa byen, frè m, sè m, tande sa, ekri sa. Le deuxième Adam. Wi, Jezi gen non le deuxième Adam. Ale nan 1 Korentyen chapitre 15 vèsè 45. Lè w wè yon moun chita yon kote, li di l, ou menm pou w ka di, a vwala, Lè m al nan 1 Korentyen chapitre 15 vèsè 45 mwen wè wi vrèman le dezyèm Adan wi Jezi se le dezyèm Adan. Le pain de vie ale nan Jan 6 vèsè 35 ok se titre e non Jezi genyen. L'auteur d'un salut éternel Daprè Ebre chapitre 5 vèsè 9. Chita tande. Le bon berger, Jean chapitre 10 vèsè 11, Ebre chapitre 2 vèsè 10. Jésus de Nazareth, Matthieu chapitre premye vèsè 21. L'agneau Apocalypse 13 vèsè 8, Matthieu 21 vèsè 11. Chita tande. L'agneau de Dieu, Jean chapitre premye vèsè 29. Lavi, Jezi se lavi, daprè Jan 14 vèsè 6. La lumière du monde, Jan 8 vèsè 12. Le message de l'alliance, Matthieu 3 vèsè premye. Médiateur, 1 Timothée chapitre 2 vèsè 5. Chita tande. Le Messie, lwen, Daniel chapitre 9 vèsè 25, Jan premye vèsè 14. La Pâque. 1 Corinthiens chapitre 5, verset 7. L'homme de douleur, Esaïe chapitre 53, verset 3. La résurrection et la vie, Jean chapitre 11, verset 25. Chita tande. Toujou pran ti chèz ba w pou w chita tande, se mwen k ap pale avè w. Kite Lespri Bondye antre lakay ou, vizite lavi w pou w kapab kontinye pou konprann la parole de Dieu. Ou la frè m sè m k ap tande m, m ap tann kòmantè w yon fason lè w kanpe yon kote, ebyen lè w ap di la lumière du monde, lè w ap priye oubyen w ap pale, w ap di le Messie, lwen, konprann, oubyen wen, Ou konprann? Ou kapab di l'homme de douleur, la résurrection et la vie. Waw! Le deuxième Adam, le pain de vie, l'auteur de salut, le bon berger, Jésus de Nazareth, l'agneau, l'agneau de Dieu, la vie, la lumière du monde, le message de l'alliance, médiateur, le Messie. Waw! La Pâque, l'homme de douleur, la résurrection et sa vie. Ou konn sa w ap di a. Pou la glwa de Dye. Ou la frè m sè m. La pa gen voye monte. La li biblik. Tout vèsè w wè m di w yo, inikman al li yo, chèche yo, make yo, chèche yon makè, make yo, trase yo anba bib ou, pou w abitye avèk yo, yon fason lè w ap pale, Lè w ap eksplike yon bagay, pou tout moun konprann sa w ap eksplike a. Paske ou toujou vizite chanèl Chita Tande. Wi, kite Bib la pale. Se Bib la k ap pale, se pou toujou tande la voix de Dieu. Wi, frè m, sè m, ami dans le Seigneur. An relasyon avèk sa nati divin, tande sa, le Tout Puissant. Jezi se le Tout Puissant, Apocalypse chapitre premye vèsè 8, L'auteur de la création, wi, Apocalypse 3 vèsè 14, Père éternel, Esaïe chapitre 9 vèsè 5, le premier et le dernier, Apocalypse premye vèsè 17, Dieu, Esaïe 40 vèsè 3, Jean 20 vèsè 28, Dieu béni éternellement, Women chapitre 9 vèsè 5, Je suis, Ebyen ale lan Jan 8 vèsè 58, L'image de Dieu, 1 Korentyen chapitre 4 vèsè 4, Letènèl, Ezayi chapitre 26 vèsè 4, Dieu tout-puissant, Ezayi chapitre 9 vèsè 5. Chè frè e sè, Letènèl notre justice, Jewova, ebyen Jeremi 23 vèsè 6, Fils de Dieu, Li se yon beni. Ebyen, Matye chapitre 2, vèsè 15, Mak 14, vèsè 61. Le Christ de Dieu, Lik chapitre 9, vèsè 20. Frè m, sè m, bagay yo la. Chapit yo la, vèsè yo la. Rantre lakay ou. Pran ti chèz ba w, chita tande. Epi, w ap wè. Lè w lan konba, Lè bagay yo vle boulvèse w, li Labib, frè m, sè m, l ap bon pou ou. E w ap wè w vin fò e pwisan dan le konba. Ou pa pral tande moun ki pral fè w fè yon pakèt demagoji ki pa yon reyalite, k ap pwononse pwofesi sou tèt ou ki p ap janm fèt vre. Sèl moun ki ka beni w, ki ka sove, li rele Jezi de Nazarèt. Sèl li menm, ou bezwen gen konesans de la parole de Dieu, ou bezwen konn wout w ap fè a, ou bezwen konn chemen an, ou bezwen konnen sinifikasyon non moun w ap swiv la. Yon fason w ap wè, ou p ap mache pye gaye nan levanjil. E lè moun ap di yon bagay, w ap konprann sa moun nan di a. Lè sa w p ap mache tankou yon egare nan levanjil. M ta renmen ou menm k ap swiv mwen, k ap tande m, se pou w pran san w. Bagay yo la. Li nan Bib ou la. Sèlman ou bezwen pran yon ti tan, chita tande. Epi, pratike. W ap wè si w te chita, ou t ap dòmi espirityèl, w ap leve kanpe. E ou pral beni ekonomikman tou. Fizikman tou w ap anfòm paske pawòl la se lavi. Pawòl la se vrèman sous de vi mè byeneme. Kenbe pawòl la. Pataje l. Toujou kòmante. Avèk ou menm, n ap avanse pi lwen. Voye l bay lòt moun. Mèsi paske w toujou pataje l. San Jezi kache w. M ap toujou priye pou ou, pou Bondye ba w libète. M deklare sou lavi w libète dan le non de Jezi. Mwen deklare sou lavi w ou pa ka kondane ankò dan le non de Jezi. M deklare se pou w pote viktwa nan dòmi nan je klè dan le non de Jezi. Se pou lavi w klere. Se pou lavi w bay yon limyè. Se pou lavi w fè tout ènmi yo vin konvèti dan le non de Jezi. Chemen maladi pa chemen pa w. Siksè sou lavi w. Avan mwa a fini, yon temwanyaj anba videyo sa, dans le nom de Jésus. Yè te pi mal, jodi a mye, demen ap pi bon toujou. Siksè dans le nom.